sa di. Ah. Gen de bagay ladan ki di vrèman, men m jis ret fokis toujou. M pa kwè pou ou gen bagay ki di nan matematik. Pa di sa, man. Ah Loulou, tout bagay fasil pou ou menm. M pa janm wè w fè 50 sou 100 nan matematik, non. Bagay sa pa egziste pou ou epi w vin di gen bagay ki di. Non, paske lè m ale lakay m pratike. M pratike, m etidye, epi m ret fokis. Ou konnen m pa gen anyen pou m fè. Se lekòl la k pou tout pou mwen. Bon, e matematik? M pa konprann li menm. Tout teacher se ou yo renmen w. Oh, ou konnen, ou konnen tout bagay yo se travay sèlman, ret fokis, pa gen okenn lòt ide nan tèt ou, koz ou konnen ou vle reyisi, se etidye, travay, ret fokis, fè atansyon. Sa vle di m pa travay? M travay wi, wi, tout sa m fè, tout sa m fè pou m menm jan avè w m pa kapab. Ou ka travay, ou ka toujou travay, men si w ap travay, w ap travay pou sèl jodi a. Ou p ap janm ka kenbe yo nan tèt ou vre. Ok, tankou la, chak fwa m sot lekòl, m rive, epi m bat pou m pran kaye, epi m etidye, m etidye, m etidye, m pa ka kenbe anyen, anyen, anyen menm. Ok, èske lè w etidye, ou jis etidye pou jodi a, apre sa ou pa kenbe menm atitid lan pou w ap. M toujou fè, m pa konprann, m pa ka kenbe anyen. M ta renmen menm jan avè w, paske pa fòs an, m pa konnen. Li pa fasil, men pa give up, toujou, toujou ap etidye kanmenm. Yeah. W ap jwenn rezilta. Pou dat n ap mache la, solèy la cho, nan bò la, n ap pran ti pale petèt. Poukisa la? An nou ni an ale, bon m gentan ale, nou pa pran anpil tan, ann ale. Bon konnen, frè m konnen kilè m lage lekòl. Ou pa gen anyen pou fè kay ou menm? Sèl tonton m gen m al prepare yon bagay pou li, tonton m ap pran ti tan. Oh oh. L ap pran ti tan. Sa k di w li pa grangou l ap tann ou lakay? Yeah, m konnen tonton m ap grangou, li pa ka tann mwen, mwen menm tou m grangou. Ou pa grangou vre? M grangou, ou konnen zanmi m fò nou fè yon ti pale. M pa wè non. Ou konnen m toujou la pou ou. Ou pa t wè? Se sèl. Ti fi ki konn toujou chita devan. Mezanmi, kòman li te vin lekòl la la? Premye jou lekòl pou ti fi a vin lekòl la, e pa sa? Ou konnen li ka pa gen mwayen. Li pa gen mwayen. Espre li fè. Pa di sa. Pa di sa. Ou pa ka jije moun nan konsa menm. Fò ou konnen ki jan de vi l ap mennen. Ki vi l ap mennen? Epi li pran pòz konsa. Li ka toujou pran pòz. Ou konnen timoun kounya yo. Eh, m sezi. Oh! Di, ann ale. Ou pa wè ki lè l ye? Li parèt la, wi, pitit. Ann ale, bòs. Oh! Ann ale. M pa ka. Frè m gentan konnen kilè m ap vini deja. Medam, kòman nou ye? Nou trè byen, Jezi. Mwen anfòm, mwen anfòm. Donk, m remake nan jou la, mwen ap vin pi bèl. Waw! M di Bondye mèsi, m gen de bèl sè, donk, se yon gras Bondye fè m. Maten an, kòm nou kapab remake, m pral soti, men m te vle fè yon ti pale ansanm avèk nou. Donk, men avan tout bagay, kòman lekòl la ye? Lekòl la byen. Lekòl la byen? Wi. Ok. E nou travay, nou fè tout bagay byen paske m konnen m pa gen tan vrèman pou m veye sou nou. Nou fè tout bagay. Pa anfòm? Tout bagay nòmal. Ok. E, donk, m vle pale nou, kòm nou se kretyen, nou se kretyen, m vle pale nou de yon nonm te vini bay vi l pou nou. Bon, asireman, m kwè nou gentan konn kiyès li ye. Jezikri. Vwala. Jezikri te vin sakrifye vi l pou nou. Te kapab ban nou lavi. Donk, men pa kont, gen moun ki pa kwè nan sa. Gen moun ki pa kwè si Jezikri te vin sakrifye vi l pou yo. E se sa ki pèmèt tou anpil jèn tankou nou, yo lage kò yo nenpòt ki jan. Yo, donk, pa gen respè pou tèt yo e pa gen respè pou Bondye tou. E sa vin koz tou sakrifis ke Jezikri te vin fè pou nou an vin pase an ven. Vin pase an ven. Donk, m swete ke nou menm antanke jèn kretyen pou nou bay Jezikri plis enpòtans de jou an jou nan vi nou. Paske poko janm gen moun ki pran desizyon pou swiv Jezikri e ki rekonèt tou ke Jezikri te vin sakrifye vi l pou li, pou l soti wont. Oh, pitit fi m. M ap fè ti zong yo la. Ou konprann? Papa, m gon bagay m te bezwen di w wi. Ebyen pale avè m non pitit fi m, m ap tande w wi. Yeah, m gen yon zanmi m genyen lekòl la. Li fò anpil, tout pwofesè se li menm. E sa, m ta renmen pou m menm jan avè l. Oh, ebyen, pitit fi m, se yon bagay ki easy wi. Si gen yon elèv ki fò, ou ta renmen menm jan avè l, sa pou fè? Se etidye plis, travay plis, epi w ap vin menm jan avè l. Li pa anyen non. Bon tonton, ou toujou wè m ap etidye la. M etidye midi, maten, tout lè m etidye, m pa janm ka konnen men nan egzamen, m pa ka fè anyen, m pa konnen. Ah! Kèt. Ebyen ou genlè pa byen etidye paske si w etidye ou ta sipoze pase. M etidye, m pa konnen, m fin etidye aprè sa lè m rive sou fèy m pa ka fè anyen oubyen si yo poze m yon kesyon m pa ka di anyen. Ou ta renmen vin fò? Ah wi. Bon ou konn kiyès ki tonton w lan deja, m ka fè w fò. A kisa w pral fè m fò tonton? M deja pa konn anyen lekòl epi w pral fè m fò. Bon m di w m ka fè fò, sa vle di w pa kwè nan tonton w. Ok, m pral mande pou w rann m yon senp ti sèvis la. Wi. Depi w fè l, tout bagay ap mache jan ke w vle a. E pa kwè m pa kwè nan ou non tonton. Bon pou jan m pa konn anyen, m mèt etidye m pa konn epi w di m sa w pral fè m fò. A kisa w pral fè m fò a? Gade, pitit fi m, ou timoun toujou. Gen de lespri w pako gen. Men, ou pa bezwen enkyete w mistikman, daprè sa lwa yo pèmèt nou ka fè sou latè a, gen de bagay nou ka fè kichòy. Alò, Nini m konnen ke ou se yon jèn ki enterese a lekòl ou, ou entèlijan. Sa se kach. Men, Nini, pa gen anyen ki mache nan vi sa. Sitou ou menm se imen ou ye, antanke jèn kretyen, ou pa ta pran Jezi pou met devan. Se vre, ou gen yon entèlijans, men avèk Jezikri, ou pap ka reyisi vrèman. W ap toujou wè tout bagay mache byen pou ou avèk entèlijans ke ou genyen lekòl la. Men pa kont, e ou konnen jan lekòl yo ye jounen jodi a. Paske lespri fènwa anvayi tout mond lan. Donk, pa kont avèk elèv ke ou chita yo, yo ka diferan de ou menm. Tande m byen, men kisa ou pral fè. W ap veye l lè l soti oubyen lè l al nan rekreyasyon. W ap pran yon kaye oubyen yon liv li. Ou konn non l, pa vre? W ap ban m non an, epi m ap rezoud tout bagay sou ou. Entèlijans pa l la, m ap pran l mete l nan kran tèt ou. W ap wè kounye a se ou k pral premyè lekòl la, se ou ki pral pi fòt.